Bonjou, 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 bonjou Ayiti, bonjou lemonn, bonjou, bonjou. M salye chak grenn Ayisyen k ap tande m. So, jodi an se 21 fevriye 2026. Koube m byen ba devan tout pèp ayisyen, tout nasyon an. E m koube m byen ba tou devan pèp Ibrahim Traoré an. Jodi an kidonk, kisa m ap vin pale? Yè oswa, pandan avan m dòmi, e m t ap pase sou rezo a, sou Facebook la, m te tonbe sou yon entèvyou prezidan mesye Ibrahim Traoré t ap fè sou Guy Philippe. E nan non nasyon an, Anperè Jean Jacques Dessalines, mwen salye w, Ibrahim Traoré pou fòs ou, kouraj ou, pou batay w ap mennen pou peyi w, pou byennèt sosyete a, ansanm avèk jan w ta renmen pou peyi w devlope. Jounen jodi an ke mwen wè ou site non Guy Philippe. Guy Philippe se yon antite ki espire depi aprè 2004. Kidonk, si Guy Philippe t ap fè yon revolisyon, li konn tout devwa l e tout dwa l kisa pou l fè pou fè yon revolisyon. Lè ou pwone yon revolisyon, fòk ou kapab kanpe dèyè revolisyon an w ap pale de li a. Jodi a, èske Guy panse 2004 a 2026 se menm tanperaman an, se menm tantasyon an, se menm fòs lan? Non. Bagay yo chanje. Teknoloji a avanse. Yon nèg ki revolisyonè, li pa sipoze gen bòs, li pa sipoze gen patwon. Yon revolisyonè, se yon nèg ki kwè nan chanjman pou peyi, se yon nèg k ap batay pou chanje byennèt sosyete an, se yon moun tou ki gen yon devouman tou pou l mete peyi l sou yon ray. Lè w batay kont yon prezidan an 2004, ou di w batay kont endepandans peyi an, 200 zan lendepandans, kote pèp la ta sipoze fete 200 zan endepandans, ou batay kont pèp la, ou batay kont tèt ou. Ou batay kont tèt ou. Ou batay kont nasyon an e ou kraze kilti peyi w. Pase si ke ansyen prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide te fete 2004, 200 zan endepandans, Ayiti t ap sòti sou ray kote l ye a. Jodi a peyi a nan yon kawo kote tout moun fou, pa gen tèt ankenn Ayisyen ki dwat. Sa m di a m kanpe dèyè l a 100 pousan. Wè la, Ayiti, pa gen tèt okenn Ayisyen ki dwat nan peyi sa. Tèt tout moun tout moun fou nèt. Jodi a mesye, nou pa ka fè yon peyi konsa menn. Tankou Ibrahim Traoré di Guy Philippe, si w ap batay, batay. Si w pap batay, rale kò w. Paske ou sanble a yon kanason ki espire. Ou se yon lèt ki espire, ou se yon dechè ki pa gen okenn valè. Le poukwa, a chak fwa ou pyonye le revolisyonè nan peyi Dayiti, ou toujou yon eskiz ou vle bay popilasyon an. Dènyèman ou di yo voye konbyen bato devan lakay ou. Yo vin ba w sekirite men. Si Donald Trump, Lèzetazini voye bato marines ameriken vin devan lakay ou, sekirite yo vin ba w menm. Yo vin pwoteje w frè. Paske ou se yon CIA, ou se yon ajan doub. Ou pa yon revolisyonè, ou pa renmen Ayiti menm. Le jou ke pèp ayisyen jwenn yon moun ki kwè, k ap mennen l nan bon direksyon, lè l fin pran pouvwa, k ka chanje kondisyon vi pèp la, malere, malerèz, kreye travay, aktivite pou tout moun viv. Yo, pèp ayisyen se yon pèp ki pa bezwen anpil pou l viv menn. Depi l gen kouran, li gen dlo, li gen ti manje, li tchuip wi menn. Yo di a kisa ou fè? Ou kraze avni m, ou kraze avni jenès lan, ou detwi avni m menn. Ou batay kont 2004, ou batay kont endepandans nou, ou batay kont fyète nou, ou rejte dinite nou. Paske ou vann dinite w avèk blan fransè menn. Yo di a kisa Ibrahim Traoré panse li ka di w ki pli. Sa l di w la li gentan di w li paske Ibrahim Traoré ta renmen ou kanpe an revolisyonè menm jan avè l. Men le poukwa ou p ap kapab. Paske madanm ou pa ayisyèn. Pitit ou pa ayisyen. Yo pa ayisyèn. Yo fèt peyi blan. Ayiti la ou gon pye w anndan ou gon pye w deyò. W ap mennen yon batay pou w sove lavi fanmi w ki deyò. Men w p ap mennen yon batay pou w sove lavi malere malerèz k ap viv nan peyi Dayiti. Peyi a pa fèt konsa mesye. Ann repanse bagay yo. Ann rebat kat la mesye. Revolisyon an fò l fèt. M ka pa renmen w Guy Philippe, men ou fè yon sèl aksyon ki pral fè m vin renmen w. Tande sa m ap di w la byen wi. Mwen ka pa renmen Guy Philippe, men Guy Philippe kapab fè yon sèl aksyon ki pral fè m renmen Guy Philippe. Sa k fè m pa renmen Guy Philippe? Paske Guy Philippe fè yon grenn aksyon ki fè m pa renmen l. Paske Guy Philippe pa t sipoze pran kòb nan men Lafrans pandan prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide te mande blan fransè pou yo dedomaje Ayiti konbyen milya de dola pou l te batay kont Doktè Jean Bertrand Aristide. Menm si Guy Philippe ta gen nenpòt pwoblèm avèk Doktè Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan peyi Dayiti, Guy pa t sipoze antre nan lojik sa. Guy te sipoze kite prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide fin fete 200 an endepandans li avèk pèp la pou peyi Dayiti te ka rale yon ray, pou yo te ka dedomaje nou menm pèp ayisyen ki te ede esklavaj nou menm yo ki t al batay pou blan fransè sa yo te ka jwenn libète, egalite, fratènite. Sa nou di chak jou a ki pa reyini, linyon fè lafòs la. Mesye nou vann tèt nou. Nou gen se caricom, jounen jodi an ki vin ba nou 9 nèg kòm prezidan ki fè 2 zan pa gen eleksyon ki fèt nan peyi. Jounen jodi an, kidonk, kisa ki vin fèt nan peyi an? Nèg yo vin livre peyi an bay PM Alain Didier Fils-Aimé. Èske w tande sa m di w la? Alain Didier Fils-Aimé vann peyi a avèk blan. Alain Didier Fils-Aimé vann peyi a avèk blan. Li bay nèg yo tout franchiz ladwàn, li bay nèg yo tout lanmè ki genyen nan peyi an. Mesye, nou pral gen pwoblèm, pral gen pale anpil, pral gen kouri. E batay sa a nou pral mennen an pral difisil pou nou. Ou konn sa li pral difisil pou nou? Paske nou gen twòp nèg, ti nèg ki nan sen pa nou, ki al jwenn nèg yo pou 1000 goud, pou 10 000 goud, 15 000 goud. Nou ankadreman, nou estrikti de baz. Jodi a, yon militan politik ta sipoze yon modèl. Yon militan politik ta sipoze yon fyète. Yon militan politik ta sipoze yon espwa. Men kidonk, kisa nèg yo fè? Nèg yo detwi avni nou. Ou konprann? Yon militan politik ta sipoze yon espwa. Kidonk, jodi a, kisa ki vin poze? Nou vin gen yon konfyans ki pa yon konfyans. Menm jan ou wè sektè politik la divize a gen abolotcho anndan sektè politik la, se konsa tou anndan sektè politik la vin wè gen abolotcho nan mitan nou menm mitan politik. Batay nou vin ap fè a vin tèt anba. Jodi a nou youn pa akòde. Se sa m ta vle ki pou vin lidè, akoz de sa k ap bay lajan an, lòt k ap bay lajan an, vwa pa m pa ka pase. Paske sa k ap bay lajan an, tout nèg pral kouri dèyè l. Mesye pran sa fè tiktok avè l. Militan pa vle di vann nanm ou menn. Militan pa vle di vann nanm ou. Militan vle di yon nèg k ap lite pou chanje yon sistèm, pou n batay kont yon sistèm. Tout militan frè m yo, ann chanje sistèm nan, n ka chanje l menn. Batay peyi a pa depann de nèg yo, li depann de nou menm. A chak fwa m di nou sa nou pa kwè. Se nou k fè entèl minis, se nou k fè zòt direktè, se nou k fè entèl prezidan, se nou k fè entèl depite. Paske lè a chak fwa gen kanpay pou yo mennen eleksyon, se avè nou yo kontakte. Jodi a yo rejte nou, yo pa bezwen nou, yo pa ankadre nou. Si yo pa ankadre nou, ann ba yo leson, ann montre nèg yo nou ka direktè, nou ka minis, nou ka whatever sa n ye a menn. Mesye m ap pale avè n ta menm gen konsyans. Paske frè m nou ye. N ap mennen batay pou n chanje yon sistèm. Men pou sistèm nan chanje, fòk nou degaje nou. Sa k fè w mal la, fò w ka di l. Sa k fè m mal la tou, fò m ka di l. E sa ki pral degaje sistèm nan anndan nou menm. Jodi a, ki sa ki vin poze? Nou pa gen lajan pou n batay. Men se yo ki gen lajan pou yo batay. Men si se yo ki gen lajan pou yo batay, nou gen pouvwa. Pouvwa nou gen, nou gen pouvwa dimin nan. Nou gen bawon k avè nou. Nou gen bosou k avè nou. Nou gen marinèt pye chèch k avè nou. Ayiti nou pa ka pè nèg yo. 37 43 43 32 anpè katchapika. Mwen se van vante van. Se lè m fin vante pou vante. Ok? Pra! I love you.